Mwen byen wi, e ou menm? Mwen se Agwonòm Obama. Santiana. Ok, mèsi Santiana. Anchante, m vrèman. Yon enfòmasyon m t ap mande w Santiana. Silvouplè, m pa konn sa ap deranje w. Non, ou ka pale. M ka pale? Ebyen, m te gen yon kòlèg mwen ki te nan zòn nan, li se yon agwonòm tou. Ou konprann? E yo voye m nan zòn nan la, m pa vrèman konn zòn nan. Èske ou ka oryante m yon granmoun nan zòn nan? Pa gen pwoblèm non pou m ede w fè travay lan. Pandan w di sa, an palan de agwonòm Spak, pa vre? Wi, agwonòm Spak, se li menm menm yo voye m ranplase. Pa gen pwoblèm pou m ede w vrèman non, men Spak te la, vrèman se mwen ki te konn mache avè l. M rete konsa bridsoukou m pa wè l, m pa konn sa l gen, m pa konn sa k pase l. Sa vrèman etone paske w di konsa se ou menm ki vin ranplase l. Oh, ebyen, m fèk gon zanmi. Kilè m te fè l la? Zanmi? Kòman? Si m bezwen zanmi pou m zanmi? Bon, mwen m envite nou, m pa konprann. Mwen n ap kole sou mwen. Envite? W ap envite m al kibò? Apèn la, w pa m ap radote. Bon, tankou e nou menm, bon, nou menm menm. Adje, yo pa di envite, yo pa di envite. Sa yo di? Yo pa di envite, sa yo di? Depi kilè w te eklere konsa? M wè nou pran pòz depi n al lavil la nou konn pale pale tout moun. Ban m di w, avan sa tou, yo pa di envite, ok? Yo di evite. E pa menm bagay la li la, tu vois la. Lè nou soumoun konsa, nou pa konn kòman pou nou pale a moun. Talè, talè, eskize m. Ou konnen w pa ka siye kajou m, Jude. Siye kajou kisa? Jude, ou konn m wè w kwaze chemen m la, m konn sa w gen pou di m. Moun sòt sa yo, moun so sa yo, e toujou konsa. Ah, ou konnen moun sòt sa yo abitye bat ou deja. Atansyon! Atansyon, Jude. Kati, ou wè. Epi di sa w anvi di a, sa w genyen? Tande, tande, m pa menm moun avè w. Ou ka toujou fè sa w vle. Ah bon, yo konn kiyès ki Kati a. M pa nan pale anpil avè w. Senp yon bagay m vin di w. Sa w vin di m? Ki pawòl ou gen pou di avè m? Kisa l ye? Kati, kòm nou menm m gentan konn kiyès nou ye, nou sòt lè fini ankò, nou, kòman yo di bagay sa menm, nou lougawou nan tout sans, tout bagay nèt. Sa w ap vin di la? M pako janm konprann sa w ap di a la. Ou kwè nou pran Spak, nou egzile l nan peyi a? Nou egzile Spak. Wi, se mwen menm ki ranplase paske li te gen yon difikilte nan zòn nan, m pa konnen si kèk pèrèz li genyen, ou konprann. E se mwen menm ki ranplase l nan zòn m te ye a, yo voye l nan zòn pa m nan, yo transfere l la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M panse ke nenpòt lè w prè, m ap mennen w kay. M ap mennen w kote papa m an premye, aprè sa, pou m fè lòt chemen yo avè w. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m kontan. Pa gen pwoblèm. Mèsi. E silvouplè, nou ka fè echanj nimewo pou lè m bezwen pou m ka an kontak avè w. Mèsi. Santiana. Santiana. Dakò. Dakò, Santiana, ebyen n ap wè. Dakò. Ki moun ki rele Spak la? M pa konprann de kisa w ap pale la. Agwonòm nan. Ki agwonòm nan? Gwo so la. Ki agwonòm sa? Ki agwonòm sa? Te tiye l la. Bon nou menm, konbyen nou menm ki tiye l? Epi wè li. Talè, sè w la pran nèg li. L al fè afè l ansanm avè l. Kounye a la nou vin lage chay la sou do frè m nan. E sa w te bezwen di m nan? Kisa? An e sa w t ap di m nan? Epi, Kati. Bagay sa mwen m bliye l deja wi. Nou ladan l toujou? Kati, ou konn sa k pase? Gade yon tenten. Gade yon tenten kisa? Lè w ap di konsa nou pap ka rive sou pitit manman w. Kiyès ki manman w? Kiyès ki manman m? Manman w depi lè manman w jèn fi l ap fè vye bagay. Sa k di w Lerès se papa w? Sa k di w Lerès se papa Santiana? Paske manman w depi l jèn fi wi. M konnen manman w ap fè vye bagay. Ou wè sa l fè la? A yon nèg li leve l pati kite Lerès avèk nou menm nan kay la wi. Ou pa wont? Oh, manman m byen avè w anpil. Li te chita l rakonte w tout bagay sa. Bon, ou pa t ap ka byen avè m paske vi manman w ap mennen mwen menm ki jèn fanm m pa ta ka mennen vi sa. Non, manman m pa t ap ka byen avè w. Lè fini, eskize m pou m pase. Si w t ap mennen vye vi jan w te ye, ou pa t ap janm konsa. O mwen m ye cheri. Lè w rive yon kote ou t ap konn mennen. E pa ti kou w t ap fè. Moun ki pa konn A yo, yo okipe w, yo okipe sè w la, yo okipe manman w, yo okipe papa w. Ok, twòp literati. Ou konn sa m ap di w? Pale, pale frè w la, pale moun sòt ou yo. Ki frè? Johnny pa, m konnen Johnny pa nan Santana ankò, w ap vin di m pale frè m nan. Ki frè? Silans, tann mwen fin pale epi w a pale. Ey, pa sou avè m. Li wè m nan chemen m kareman l vin kanpe m pale l. Ki moun? Pale l tande. Kiyès? Kiyès? Ti frè w la m pa konn non l. Kiyès ki ti frè m nan? Ou pa konn ti frè w la? Tòpkè? Tòpkè kanpe w nan chemen w? Wè. Sa pou Tòpkè fè w? Tòpkè pa ta janm antre nan ras moun bouzen sa yo, moun pye lejè sa yo, moun anba ti vant sa yo. Gade figi fi a. E sa w t ap di m nan wout la la? Gade yon tenten mesye. Kòm. Talè, sè w la fin fè Johnny sa l fin fè la la, ou panse Tòpkè ta pral vin antre nan ras ou pou ta vin fè menm bagay la ankò? Tèlman nou bon. Nou pa t ap bezwen. Lè fini mwen w ap fè pale anpil, w ap vin pale de manman w, de papa w. Pa bliye jiskaprezan n ap viv anba zèl papa m. Tè papa w ap travay yo, tè kiyès yo ye, tè papa m ba l travay de mwatye. Lè fini, lekòl ou peye. Se gras avèk Johnny ki son gwo sore, k ap redi travay ni pou sè w la, ni pou manman w, ni pou papa w, k ap bay tout bagay papa pa m. Ou wè kounye a papa m, ou wè jan papa m kanpe? Bon e la papa m rete bagay yo nan men Johnny li bay twòp kè yo, sa n ap fè? Ou pa imajine w papa m gen lespri ke papa w? Ki lespri l genyen? Papa w sòt nan tout sans. Wi, nou gen rezon. Li sòt vre. Li sòt vre paske l ba nou bagay, li ba nou manje pou nou manje. Mwen lè m timoun piti, lè m timoun piti, m gade m wè papa w k ap al tout jounen al nan jaden, papa ap kouri dèyè l pou l al chanje bèt pou li. Ou wè tout moun k ap viv. Lè fini kounye a pou w ap vin ouvè zèl ou sou mwen, ou bliye. Tande sa m ap di w la, tout moun k ap viv gen yon. Ou wè tè sa w rete a la? Papa w poko gen papye l. M ka moute sou li wi, se tè papa m li ye. Demen si Dye ve nou ka bay papa m manje. Ou menm kwè si te pa tè a ki pou ba w manje? Bon, ki bon, kòman w ap fè manje? Se byen pou tè a ban m manje, paske se tè m genyen. M gen tè, m gen tè, m gen kay, m gen lakou, m gen bèt. Epi pa pale avè m ankò tande. Eskize kò w. Gason pa pran fanm sòt. Debare m sou wout mwen wi. Debare m sou wout mwen wi Jude. Epi poze w tande. Mesye, m oblije ri pou Katie wi. Gade mwen menm Jude. Mwen talan sa m te sere l lakay mwen kounya m pral devwale l m pral moutre Katie kiyès m ye ok. Kòm m te vle respekte moun nan zòn nan men jan Katie ap aji an la m pap kapab. Non m pap kapab. Mesye ooh Chita la jaden sa yo. Se pa Tande koze Se pa dyòl Mezanmi ooh Gade byen. Kisa ki gaye djòl? A djòl monchè, m ap pale ansanm avèk ou monchè. Reponn mwen monchè, reponn mwen. Lerès mwen, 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 m prèske viv pou kont mwen nan bouk la. Sa monchè, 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 ou menm djòl monchè. Piga nou kite vye koze tafya fè nou pa ka zanmi nan djòl. Paske m pa ka gen yon zanmi chak, chak jou, chak kou, chak kou, chak kou, se, se, se pale anpil. A se pa sa monchè, se pa pale anpil monchè djòl monchè. Ki koze m ap pale la? Monchè djòl se yon koze m vin esplike w la pou m konnen kisa, kisa m ka fè djòl. Ou manke, ou manke fè bèt mwen di w. Fè bèt mwen, fè bèt mwen, ou konnen tou. Paske m gen yon biznik m wè k ap fèt, mwen menm m vle antre kò m nan biznik la. Lerèch granmoun ou ye Lerèch. Se pa granmoun Djo mwen se pa pale bon. Ou pral mouri ou pa nan biznis ankò kounya ou pral vann, ou pral vann ti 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 bagay pou ou pral fè biznis. Ah non se pa sa monchè Djo monchè, ki koze sa? Men, men di m, di m, di m se ou k ap di m. Ou nan biznis ou rete si gen moun a si gen moun ap vini. Ki biznis biznis sa ye? Nan men dim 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 dim. Se ti nonm anba a, ou konnen ti nonm pitit madan bon sekou a. Li rantre kòl nan biznis sa. Si w wè ti nonm sa ou menm, si w wè valè lajan ti nonm sa. Non m pa si m wè fè bèl kay pou manman yo. Oh! Ou konnen ti mwen menm men sa m ap di la. Pase ou konnen m pa pale sa moun sa non. M ap lage kò m nan masisi a pase pou m ka pran lajan. Lele sa w di m la? Ebyen se sa se sa ki rete. Lele, bouch ou pa twonpe w sa w vin di m nan. Ki koze sa? Ki koze sa? Mwen menm gentan pase la wè yo di m ap bezwen ti sak sa yo pou moun lè y ap fè m aksyon an. Lele, sa se pa bagay lè w ap viv a madanm ou. M pa konèt, m pa konèt. Lele, gade ti po dèyè m Lele. Gade, gade, gade. Kounye a, nan sa pou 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 al fè bagay sa Lele. Se monchè m ap lage kò m nan biznis la monchè, monchè se yon bon biznis li ye. Oh, oh. Ah, monchè, bagay sa monchè, monchè. Lele, ban m di w. Ou pa, ou si w gen gwo tanta, ou, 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 ou gen gwo, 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 gwo nanm, w ap, w ap, w ap echwe rapid. Pa bliye Bondye te detwi Sodòm e Gomò, se, se nan grimas sa yo t ap fè wi Lerès. Ki gwo mò sa? Mwen se mò m ye djo. M pa mò. Se Lerès sa di nan, se pa mò non, vil wi ki rele konsa nan Bib la wi. E wo, gade koze mesye. Se sa m ap di w Lerès, ba, ba, bagay gwo nanm sa fò w retire l. Ki men pa gwo nanm djo. Lerès, pou je ti dan ou tou, ou tou vyèj ou la, Kounye a pou al bay moun pèdi w. Kounye a kiyès ou pral bay pèdi w la? Yo di yo di m yo fè nan pomad pou sa. M ap pran achte pomad. Sa w ap fè pomad la? Pou m pase anndan bouda wi. Mesye, mesye, mesye. Lerès, e pa bagay pou kite moun konnen non. Si madanm ou ta konnen l ap fout ou deyò wi. Ki madanm sa? Ebyen lè l fout pot lajan ba li, li fout kòt jwenn ansanm avèk li. O, o, o. Lerès. Tout moun, mwen tout moun se masisi, se tout moun. Ebyen masisi sa k ap fèt? Ebyen sa w ye, ou kontan lajan ou pa dakò pou yo rele w masisi? Ebyen m poko, m poko. E, ban m pale, vin, vin pale ansanm avèk. M pa konnen. Wè, wè eta jaden an, ou pa janm pase lakay la pou al nan jaden avè m, ou kite vye zèb ap fè anba jaden an. Kote w ye? Epi yè swa m fè rèv m vin vin netwaye jaden an, m fè rèv m vin netwaye l wi. Bon m di w, lè w te nan lari a m te pran w met lakay la, se pou w te ka banm ede m fè travay yo wi. E nan rèv la m wè m wè m netwaye, m wè m netwaye tout lobo nèt, m wè m wè m netwaye tout nèt nan rèv la wi. Bon nan rèv la fini men Men zèb anba jaden an. Yo sanble re retounen vin mete yo ankò oubyen yo yo leve, yo leve, yo releve. Monchè, wè si se konsa w ap sèvi, m pral depoze w kote m te pran w nan, nan gran chemen an. A lè m te pran w, se pou w te ede m raboure tè yo m te pran w. Pa sèlman vale ti flè sèlman ou pran nan kay la non. M ra m ra m raboure tout lobo nèt, lè pandan m nan rèv la m re m re pran nan rèv la tou wi. E sa yo, e sa yo, e sa yo, e sa yo. E de rèv m ap pale avè w la? Sa yo sanble leve maten an. Yè swa m fè rèv la, li leve maten an. Men la pa maten an, li leve. M netwaye tout la nèt. Gade, m pa nan bagay sa avè w. W ap pede di m ou fè se nan rèv. E de afè rèv m ap pale avè w la? Epi, kè m ap bat la pip pip la, kè m ap bat pip pip la. Sa w gen kè w bat pip la? Kè m ap bat pip pip la. E ou pa konnen lòt jou m wè de medam yo kanpe ap pale, y ap fè zen pou yon chèf. Yo tou de renmen avè chèf la. Kiyès sa yo? Katia avèk, avèk, avèk. Avèk, kòman sa ki te soti lavil la? Li te vin kot tonton m nan. Kòman avèk y ap fè zen pou chèf la? L ap fè zen pou chèf la, m tande sa di l renmen chèf la, lòt la di l renmen chèf la. Enben, fò pa m konn bagay sa, pa oh, Kati, Kati anndan kay la, la pou pa fè anyen, pa al nan jaden, se afè renmen la, l ap regle anndan an. De moun sèlman m di sa, de moun sèlman m di sa, pa. Men ou menm konnen fè sa, w ap mache gade sa nan tout bouk la nèt. Non, m di, wè, m di sa nan bouk la avè ou menm, de moun sèlman m di sa. Ou menm wi, jan Si gon twazyèm moun, m ka fè tonton m kounya. Apre de sa, de moun sèlman m t ap di sa. Ou menm avè tout moun nan bouk la. Tout moun nan bouk la. Ki bò w te wè Kati kanpe menm? Hein? Paske m fèk sot pase la, m pa wè yo anba la. Bò kandelam Ti Pòl la, bò kandelam Ti Pòl la. Bò kote Yaline rete a. La, la, la m te wè l. Sa bon m di papa, La m te wè l. Paske Kati p ap fè manje. Non, ou mèt lage tout rès travay yo nan men m. Ou pa bezwen al di tonton an, al di tonton m anyen non. M ta bon eseye wè. Mwen pa konprann. Sa pou m fè a? Wi, eseye m di w, pa gen pwoblèm. Vini, vini, m ap eseye. Vini, vini, vini ale. M ap eseye wè. Di m sa w ap fè, paske mwen menm, mwen menm se sa wi. Lerès, si m pa t gen respè pou ou, m t ap sèvi w yon kalòt m fout w wi. Ki w ap sèvi m? Ki w ap sèvi m la? Gade, apre de jodi, pa janm resite ankò nan djòl ou, nan ti djòl ou, nan gwo djòl ou a, pou w ouvè djòl ou pou di m bagay sa ankò. Oh! Kisa w konnen m ye? Kisa m konnen m ye? Kisa w konnen m ye? Kisa w fout konnen m ye? W ap fout di pou m al fout eseye w nan masisi. Se mwen k fout masisi a? Se mwen k fout masisi a? Ou pa ka jwenn papa w eseye w? Oh! Gade, apre de jodi, w a menm pa fout rele m ankò. Masisi. Masisi. Sa w fout ye? Kounye a poutèt lajan, poutèt gwo lajan, gwo bagay, ou pral vann, ou pral vann dinite w? Ou pral vann dinite w? M gen dinite mwen. Oh, oh. Enben pou lajan ou pral vann li? Gade, w ap di granmoun nan zòn nan avè w, m konsidere w ou se fi, mwen se gason nou pa byen ankò. M pa fout byen a masisi. M pa fout byen. Gade, pa fout eskize sou mwen. Gade, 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 gade papa, frekan, fout al lakay mwen. Men m pral fout pale pitit ou yo pou ou. Gade, gade derespektan. Kate di ansanm avèk mwen mesye. Kate di ansanm avèk mwen mesye. Poutèt ou ti eseye wi. Ou mèt kite rès travay la nan menm. E djòb prefere m wi, djòb prefere m. Djòb prefere w. Fèzè, yon fèzè m ye. Ou fè. Kote w bare avèk mo sa ou menm? E pa ou fè tou nan zòrèy ou tou. Ou fè tou nan zòrèy ou kounya tonton m. Wè sa yo? Ou konn pou kisa m mete yo? Mete yo pou ti tòkè mwen k ap pran pòz bezwen mete m deyò nan tè papa m yo. A m konnen tòkè pi piti mwen ki pi gran. Poutèt sa mwen menm, m bezwen, m ap demontre misye se yon chyen m ye tou mwen menm. Bon lòt jou li leve w fwap atè nan jaden an, ou ka bat tòkè, ou ka bat tòkè. E pa manje w, e pa manje w manje pou granmesi. Sa m pa di tòkè, tòkè li ta pale sou ou. Men ni, men ou tou pè l deja la. Kiyès m pè a? Ou tou pè l deja la. Bon se misye wap tann la menm wi menm. Ou tou pè men ni. Se misye wap tann la menm wi menm. Ou tou pè. Mwen pa konnen jaden sa yo kiyès ki te travay yo. Pou di a kòm zanmi m pale pa mwen menm. Ou pa gen dwa vin la. Pale pa mwen menm. Wè konsa. Wè konsa. Se mwen ki te travay. Se mwen pou rekòlte l. Ou pa itil la ankò. Ou pa gen dwa la ankò. Ou pa gen dwa la ankò. Wè bagay ti frè a pa pase l dèyè. M konn sa ankò. Nan bò sa m kanpe la granmoun nan. Nan bò sa m kanpe la. M pa nan rans menm. Sa e bobin. Sa e bobin. Wap pran pòz ou pèse zòrèy ou. Pran pòz ou pèse zòrèy ou. Met zanno. E mwen te travay. Pase pase pa nou. Jaden sa ou. Wè se pou papa m. M bouj la la granmoun nan. M bouj la la granmoun nan. M bouj la la granmoun nan. Bon, premye kounya wa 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 vin bat moun. Kounya wa vin bat moun. Premye wa vin bat moun. Manje moun te gentan manje la granmoun nan. Desann men w. Desann men w. Panse m ka pran pòz ou. Panse m ka pran w. Ou pèse zòrèy panse m ka pran w. Wè tè sa yo? Wè tè sa yo? Ou pa gen dwa ladan ankò. Ou paske ou sanwont. M pral rele tonton m pou nou. Tè m vle di raboure labou, plante diri. Fè moun travay travay la. Sa pa m te di w deja. Sa pa m te di w. M pa konnen nou, nou pa pase nou on sèl bò. Johnny poze w. Wè si w pa vle fin wè ane a, bay vag. Wè afè tè sa bay vag. Ok. Bay vag. Wè avan yè ou te met ti mouchwa nan kou w. Wè ou menm, se a manchèt m ap mache pou mwen, tòkè. Ti mouchwa. Mache pa ka fè m anyen non, tòkè. E la pou m di w. E la pou m di w. E la pou m di w m pa ka pè w. M pa ka pè w. M pa ka pè w. Hey! Wè, m ap di w sa ankò. Mache kay bòkò. M ap di w sa ankò. Fè vye maji. Si w pa vle. Ou ka pote yo nan menm la? Si w pa vle fin wè, si w pa vle pou pa fin wè ane a, pa met pye w la. Pa met zago la. Pa met zago la, fout ou deyò nan tè a. Fout ou deyò. Fout ou deyò. Jaden sa menm konnen sa te pike diri a. Sanwont, fout ou deyò nan tè a. Ok, tande. Ale, fout ou deyò. Sanwont. Ok, ok. N ap kraze tande, n ap kraze tande. N ap kraze. Desann men w. N ap kraze tande, Desann men w. Pa gen pwoblèm. Desann men w. Pa gen pwoblèm. M ka pè w. Pa gen pwoblèm. Ki konnen m ka fout pè w. Ey, gad kòman ti ap pouse la. Nan m pa bay ti vagabon, gad w ap rekòlte. M pa kale je m nan, mwen k ap wè l. Gade koze, mwen m fèk kale nan bouda misye la. Epi, epi, epi si misye gen malè l ranse vin sou tè ankò, l ap vin a zo grann li. L ap vin a zo grann li.